Bienvenue à tous to Haitian Educational Channel. Jodi a nou pral ba ou 3 rezon pou ou pa itilize kredi kat. Paske se yon bagay nou wè ke yo pwomote anpil nan tout televizyon, nan tout commercial, yo bezwen pou nou itilize kredi kat. Ok, m pral ba nou 3 rezon pou nou rete vrèman lwen de kredi kat. Rezon nimewo 1, kredi kat ankouraje w pou depanse lajan ke ou pa genyen. Paske si w pa gen cash lan nan pòch ou, ti plastik lan fè w anvi depanse. Paske ou gen dwa wè yon bagay ou renmen, men ou konnen ou pa gen kòb lan, sa w fè ou rale ti plastik ou, epi w pase l, epi w peye pou li, epi w di nan tèt ou, ok, m a peye sa pi devan. Ok? Rezon nimewo 2, kredi kat fè w achte avèk emosyon. Paske ou gen kredi kat lan epi spesyalman kredi an, se yon bagay ke w pa travay di pou li. Kote si w travay di pou lajan w, li plis difisil pou depanse l. Men kredi kat lan li menm, ou pa travay di, ou pa travay di pou li, ou just pran l ou itilize l. So nenpòt sa w wè w renmen, nenpòt sa w wè w ta renmen manje, ou pap menm panse ou gentan pran ti kat ou, ou bagay. Sa vle di l vin fè w depanse plis kòb ke w ta sipoze depanse. Rezon nimewo 3, Se ke kredi kat se yon pyèj li ye pou ka kenbe w nan dèt. Paske anpil moun, yon bagay ke nou bliye, lè nou pase ti plastik lan, nou fin peye pou yon bagay, gen yon bagay yo rele enterè ke bank lan ap ajoute chak mwa ke w poko peye kòb lan. So, se konsa, Chak fwa w depanse plis sou kat lan, se plis enterè w ap peye epi yon lè konsa w ap wè kat lan, bil lan se monte l ap monte, ou pa janm ka fin peye l. E pou nou ka fin konprann, m pral ba nou yon ti istwa. Se te yon jèn gason, non misye rele Ega. Misye rankontre avèk yon bèl tifi, non tifi an se MB. Yo rankontre, yo fè konbyen tan y ap pale, e yo deside pou yo pase vi yo ansanm, yo vin fiyanse. E apre sa, yo marye. Kounye a yon lè konsa, MB ale online. Te gen yon wòb ke manzè te renmen anpil, men wòb la te koute 1500 dola. Li wè l pa sou achte l, men pandan l ap swiv wòb lan, l ap swiv wòb lan prèske chak jou l al tcheke l. Aprè l ap pede tcheke, yo vin mete wòb lan nan sèl. M konnen medam yo renmen sèl. Depi bagay, depi pri an desann, medam yo prèt pou achte. Kounye a, wòb lan vin nan sèl, li te 1500 dola, yo retire 500 dola. So, si w bezwen wòb lan, l ap vin koute w 1000 dola. MB tèlman renmen wòb lan, li rele mari l Ega. Li di, Ega, gade wòb sa a, cheri. M renmen l. Mete l sou kredi kat lan non. So, Ega, sa l fè, li rale kredi kat li, l bay madanm ni. Madanm ni achte wòb lan. Madanm nan kontan ke li pral jwenn yon bagay ke l te vrèman dezire. Men, yon bagay Ega pa panse, se ke kredi kat ke l genyen an, gen 24 pousan interest rate. So, sou chak 100 dola misye depanse, li gen pou l peye 100 dola back plis 24 dola. E chak fwa li pran plis tan pou l peye kòb sa, se konsa enterè ap monte, enterè ap monte. So sa k vin rive, lè misye fin peye pou wòb lan 1000 dola, avèk enterè, li gen pou l al peye bank lan 1240 dola. Paske misye gen yon 24 pousan enterè pou l peye sou chak lajan misye depanse. E pou moun ki renmen panse, panse a istwa sa. Non de fami mesye Ega se Re. E non de fami de madam MB se Sila. So, mesye Ega Re al achte avèk kredi kat lan pou l ka fè madanm ni MB Sila kontan. Ok, si nou renmen istwa sa, ban mwen yon thumbs up, epi swiv channel lan, gon lòt videyo k ap vini pa lontan aprè sa.